Peyi a an pàn Leta, peyi a an pàn moun, li an pàn modèl moun. E chak fwa nan yon ti kwen, nan yon ti kominote, gen yon gwoup moun ki ap fè yon bagay ki pozitif, ki reprezante richès peyi a, swa sou le plan kiltirèl, swa sou le plan ekonomik, oubyen ki nan antre nan patrimwàn kiltirèl, materyèl ou imateryèl, nou dwe nou menm nan kominote a sipòte l, ranfòse l pou pèmèt ke li bay peyi a plis espwa. Sijè a se aspè ekonomik ke chwal genyen nan mond lan avèk nan sosyete nou. Lè nou pale de aspè ekonomik, kisa nou wè? Nou pale, nou wè tout sa ki gen rapò avèk kesyon lajan. Oke? Kesyon komès. Ki sa chwal pèmèt, kòman chwal pèmèt aske nou jere kòb nou, oke, kòman li pèmèt aske nou ogmante nan aktivite komès nou. Lè nou wè kesyon byen sèvis, lè nou wè kesyon konsomasyon, endistri, transpò, ki enpòtans ke chwal genyen? Pou kòmanse, kisa yon chwal ye? Kiyès ki ka di m kisa yon chwal ye? Yon chwal se, jan yo di l la, yon animal. E se yon animal ki sèvi pou fè deplasman. Men genyen youn nan bagay ke moun Jakmèl pa abitye, yon chwal se yon vyann moun manje tou. E la nan evènman an, moun ki enterese y ap jwenn alafwa bouyon e taso chwal. Donk se yon mwayen de transpò, mwayen de lokomosyon. Se yon vyann moun manje. Men gen yon dènye bagay ki enterese m a chwal, paske mwen se yon jèn agrikiltè. Se pa paske cheve m blan ke m pa yon jèn agrikiltè. Jèn agrikiltè vle di kisa? Aprè prè de 30 an deksperyans nan lòt domèn, m deside depi 3 zan fè agrikilti. E youn nan bagay ki enterese m nan chwal la, se 2 bagay. Se kaka, si m kapab di l konsa, kaka chwal la, nou bezwen li pou jaden an kòm nouriti, kòm vitamin, fètilizan, angrè pou jaden an. Men dezyèm bagay ankò ki enterese mwen, men m pa konn kòman pou m pran l, e m ta kontan pou agwonòm nan di m kòman pou m pran l. M bezwen pipi a. Pipi a, li bon anpil, anpil pou mete nan konpòs, pou fè jaden. Donk, m ta kontan pou agwonòm nan e nenpòt moun ki la ki konnen, di mwen kòman m kapab pran pipi cheval pou mwen fè konpòs, mete nan jaden m. E nou, enpòtans ke chwal gen pou kominote a. M panse, moun sitou ki viv peyi lòk ke nou sot viv dènyèman la, kapab temwen, temwanye de enpòtans chwal. Ok? Donk nou pral wè tout enpòtans sa yo atravè ti bat bouch ke nou ap genyen jodi a. Men. Sa gen 1 an de sela, mwen ta pral Sitadèl. Mwen te moute yon chwal e pou nou te fè wout, nou te fè 20, m pa sonje konbyen kilomèt li ye. Nou te fè wout la, se chwal mwen te oblije moute pou m kapab rive Sitadèl. E mwen panse se sèlman sa. E avan tou, m ap di bonswa a tout moun ki fè deplasman aprèmidi an e ki vin sipòte twazyèm edisyon Festichwal nan lakou Monfleri. E pa bliye, m se timoun Paskèt, timoun Lokadi. E m ap salye tout blòk mwen k la, Smith, 60 mèt djaz, nèg yo k la, Òlichre, mesye yo k la. E pou m ka di nou yon ti bagay de chwal, e m ap pale de Laguerre Wilkinson. E donk, e mesye sa k te fè yon bagay devan m sou cheval, e ansanm a Bazòl, men mesye a pa la, Bazòl la pa la, se Sonsonn nan k la aprèmidi an. E kote ke m te wè nèg yo sou cheval, nèg yo t ap monte cheval, mwen menm m pa konn monte cheval, men m wè nèg yo sou cheval, k ap jwe sou cheval yo, yo gen de mizantant yo mete ansanm, nèg yo konn ap kouri cheval, cheval la kole. De cheval yo kole, y ap kouri cheval, e youn nan nèg yo pa gen okenn malè k rive yo. Men pa kont, e gon dènye fwa, mesye a t ap moute cheval, li t ap fè koze, epi l te rive bò plas Paskèt la, e nèg yo te mete yon sak pay sou cheval la. Pandan sak pay la sou cheval la, de nèg yo sou cheval la, gen youn nan nèg yo nan kouri, youn tonbe, men chans pou dezyèm nèg la, l tonbe nan sak pay la. Li pa rive atè, e mesye a tonbe nan sak pay la. Donk, e se te yon plezi, e tout moun t ap griyen dan yo. Epi m konn gon nèg mwen nou ankò, e Titi. Mesye a te la wi. Ok, Titi, m konn wè mesye sa. E mesye sa a, gon granmoun ki rele Lérison. Lérison, bon, m pa konn kot mesye a rete non. E mesye sa a, li menm, li konn donte cheval. Chwal la, gen kote, nou kapab remake yo manje l. M panse, se yon egzanp, nou gen konsome chwal la. Gen kote yo itilize po li pou fè de pwodui fini. Gen kote yo itilize sabo li pou fè de pwodui fini tou. Oke? Donk, tout sa yo patisipe ak aspè ekonomik lan kote ke w ka soutire, jisteman, ou kapab soutire pwal li yo, tou sa, ou kapab soutire lajan avèk cheval la. E agwonòm nan e ki t ap pale, e mwen menm tou, m t ap fè de kòmantè. Fò m di m se yon vodouyizan pratikan. E m se yon vodouyizan pratikan. Antanke vodouyizan pratikan, mwen gen yon jan ke m konprann koze chwal la, jan m wè l tou. Sof ke mwen, mwen genyen yon pwendvi, petèt li ka yon ajou, li kapab pa fòseman yon opozisyon, men m konsidere chwal la nan lòt dimansyon pa rapò avèk koze ekonomik n ap pale a. M t ap pataje sa avèk Kolibri. Pou nou menm, chwal la, li plis yon bagay elit, yon bagay de grandè, de fyète. Paske menm koze transpò n ap pale a, machann yo, pa gen chwal, gen milèt, gen bourik. Donk mwen menm lè m te timoun m t ap grandi, m te plis wè ke se bourik ki te asire yo de transpò yo, oubyen milèt. Men chwal la, se avèk li, granmoun nan avèk chapo l, swa l se yon oungan, swa l se yon moun ki gen kòb nan kominote a, li pral nan yon bèl mari, li pral nan yon maryaj, li pral nan yon batèm, li prale nan yon kominyon, yon reyinyon. Donk, e avèk chwal nan koze batay, batay gè dendepandans ann Ayiti, Etazini. Men, petèt ka gen de moun, a defo de milèt a bourik, ki itilize chwal nan transpò. Men, gen de gran nèg, ke se Jakmèl, Pòtoprens, menm jiska prezan gen moun gen machin yo, men lakay yo, yo gon chwal. E de chwal, se pa nenpòt ki chwal. M ap mande, èske reyèlman, si n ap teni kont de bourik, de milèt e chwal, èske se chwal reyèlman ki destine a transpò a? Èske n pa gen chwal la nan yon aspè de fyète, e yon aspè de, bon, grandè, pozisyon sosyal, e se yon bagay lè w genyen l, ou genyen l ak yon diyite. Paske nan kay la, peyizan an, l achte yon chwal pou l sòti, men l achte yon milèt pou l bay, l achte yon milèt pou pot chay, oubyen l achte yon bourik pou bay madanm li al nan mache. Ka madan Lwi Jakmèl, lè w ale, e kote te gen boulanjri ka madan Lwi a, w ap wè anpil bourik prèske chak jou. Men lè samdi, lè mesye a vin nan mache, lè l vin fon achte tè, lè l vin ka notè, ou ka jwenn de twa chwal mare, men se chwal yon gason, yon bèl chapo nan tèt li, etsetera. Donk, m ap mande èske an reyalite nou kapab aksantye sou chwal la nan koze transpò a? Èske se pa a defo de milèt ak bourik yo vin a chwal la? Se moun nan ka itilize chwal la si l gen. Jodi a tou ke yo plis itilize chwal pou kesyon de fyète oubyen ale nan yon aktivite kèlkonk. Men fò pa bliye, nou menm n ap gade aspè fizik, nou pa gade espirityalite tankou w di a. Anplis tou, e kòman m te ka di sa, nan objektif yo itilize yo a, se nou menm lòm ki chwazi ki bèt ki pou transpò, ki bèt ki pou lòt aktivite. Nou dakò? M pa konn si w konprann non. E sesi m panse sa pral depann de ki kapasite, èske, ki, kòman m te ka di sa? Èske se pa paske chwal la li pi robis antanke tèl? M pa konnen, m pa konnen, m pa vrèman ka di w. Men m plis gade l sou, epi m pa gade l sèlman pou aspè Ayiti. M gade l pou tout lòt kote yo tou. Oke? Antanke yon pèp ki gen anpil vodouyizan, nou kapab wè aspè ke nan kilti, nan vodouyism, yo plis itilize li, eksetera. Men nan lòt peyi, èske w gade nan lòt peyi tou, èske yo itilize l pou aktivite de traksyon? Nou konprann? Pa sèlman gade chwal pou Ayiti, nou gade chwal nan tout lòt peyi. Ok. Aprèmidi a m santi m kontan paske mwen ap reviv zansèt nou, gran paran nou. Gran papa nou se te sa sèlman yo te konn fè, donte cheval, tonton nou yo. Manman m, n ap pale de gason konn donte cheval, manman m, matant mwen yo, lè gen yon fèt yon kote, yo konn sot ti bò isit la, cheval pou yo monte Okay. Lè sa a, moun kanpe sou de ran ap gade ekip medam sa yo k ap fè cheval yo mache bwòdè. E mwen menm, kòm timoun, mwen sonje lè m piti, lè w tande lakosin sèch, tankou nan epòk sa a, nou pral bay cheval dlo pou tonton nou anba Grandrivyè. Gen nan nou k konn tonbe. Kote cheval la fin lage nou atè a, nou remonte l ankò pou n al ba l dlo. Paske depi l fè solèy cho, se tout istwa nou pou nou al bay cheval dlo pou tonton nou yo, pou nou tou benyen, pou nou vin fè l tounen yon pwogram. Paske tonton m, matant mwen yo, se sa sèlman yo te konn fè. E aprèmidi an, pou laj mwen, m pral gen 60 an, mwen wè se tout yon plezi pou m ap tande pale de ansyen tan nou yo. Gen anpil nan nou la ki ka pale, men yo timid. Men m felisite jenès la k ap fè travay sa a. E poukisa gen deklen sa a nan pwodiksyon chwal? Poukisa jan te genyen l lontan pa genyen l menm jan ankò? Kisa ki fè sa? Paske nou konnen ke yo ka viv 20 tan, 25 an, 30 an. Men si ke nou pa kouple yon mal a yon femèl, nou pap ka jwenn poulen an non. Si nou pa pran yon chwal, nou mete yon jiman avè l pou ba nou poulen, nou pap ka jwenn non. Pwodiksyon an ap bese. Nou dakò? Se nou k pou konnen si paran nou te genyen yon cheval, kisa n ap fè? Èske n ap antann nou ansanm avèk lòt peyizan an ki ret lòt bò a, ki gen jiman an? Èske n ap mete n ansanm avèk li pou li ka ba nou yon poulen? Fòk nou gade kijan nou ka fè pou nou ka grandi pwodiksyon sa a. Paran nou te genyen l, men kisa nou fè pou nou ka toujou gen pwodiksyon sa a, pou nou ka toujou gen chwal nan kominote a? Nou remake ke gen yon pwoblèm ke nou rankontre ke pa temwanyaj peyizan, anpil moun vòlò chwal nan plizyè kominote. Pa rapò avèk ankèt ke mwen fè Marigo, anpil moun plenyen de sa. Non sèlman bèf, men chwal tou sitou. Poukisa moun yo plis plenyen pou chwal la? Paske se yon bèt ki chè anpil e ki rar. Ke pwodiksyon an kòmanse diminye anpil. Donk, kisa ki ka fèt? Se nou menm nan kominote a ki pou met tèt nou ansanm pou nou di kisa n ap fè? Kisa n ap fè pou n idantifye pwodiktè de chwal yo? Kisa n ap fè pou nou aplike? Èske n ap fè yon komisyon de pwodiktè? Èske n ap fè yon fason pou nou idantifye kiyès ki gen chwal? Kòman n ap idantifye chwal la pou si yon lòt moun pran chwal pa m nan pou m ka idantifye l? Èske n ap fè yon komisyon pou sa? Kijan n ap fè pou n met tèt nou ansanm pou n di, a, n ap rele yon veterinè chak yon lè, chak yon 6 mwa oubyen chak yon sik pou li vin bay vaksen a chwal yo oubyen pou vin pran swen chwal yo. Lè chwal yo gen tik, lè chwal yo gen lòt bèt, lè chwal yo gen anemi, kisa n ap fè ansanm nan kominote a? Kisa n ap fè pou n ka mete plis vizibilite nan pwodiksyon chwal la? Kisa n ap fè pou n kapab montre enpòtans, montre jèn yo, montre timoun yo enpòtans chwal genyen nan kominote a? Mwen menm mwen te mwen, m di sa, si m te gen chwal lakay mwen, lè peyi lòk la pa gen gaz, se chwal m t ap monte. Paske m pa t ap depanse. Kounye a la pou soti la a la, se 100 goud wi mezanmi. Nou imajine w 100 goud ale, 100 goud tounen gentan fè 40 dola ayisyen, pa vre? Epi m pa bezwen di w pandan yon semèn nou konn konbyen kòb sa fè? M pa bezwen di w si m te gen yon chwal, m t ap ba l bon manje, m t ap ba l bwè byen. Kòman nou t ap ka fè ekonomi de kòb la? E youn nan neglijans tou ki pote, an jeneral se pa sèlman chwal non, se tout bèt an jeneral, nou toujou gen tandans nou pran bèt la nou lage l nan yon ravin, l a manje pou kò l. Non! Depi kounye a fòk nou kòmanse chanje abitid lan. Paske bèt la fòk li manje, li bezwen nitriman menm jan avèk ou menm, ou konnen yon lè fò w manje diri, yon lè ou manje patat, ou bezwen lay la, chak aliman sa yo gen apò ke yo pote, bèt lan li bezwen l tou. Lè lapli ap tonbe, fòk nou plante zèb pou bèt yo. Lè gen dlo, oubyen kot lè pa gen dlo, mennen bèt la al bwè dlo paske l bezwen manje, li bezwen bwè, li bezwen pran swen, li bezwen vaksen, li bezwen medikaman, paske li menm tou l ka anemi, li menm tou l ka malad. Oke? Donk kisa nan kominote a nou ka fè, nou ka met tèt nou ansanm pou nou ka kore pwodiksyon chwal? Se konsa Festichwal fèt.